Salut YouTube, kòman nou ye? Mwen te kwè nou anfòm, mwen te kwè nou byen. Avan nou kòmanse avèk videyo a, n ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl nou an. E ou menm ki poko fè sa tou, nou di w abòne avèk chanèl nou an, ou p ap regrèt, guys. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou. So nou pral fè yon ti pale, nou pral fè yon ti pale, guys, nou pral fè yon ti konvèsasyon. Ça va chauffer, ça va chauffer, ça va chauffer, guys. Ok, so ou menm ki te deja abòne avèk chanèl mwen an, ou te deja wè kòman sa ye nan resèt yo, kòman sa ye, kòman sa repati, kòman sa ale twò byen avèk pwodui natirèl. So mwen sèvi jisteman, mwen sèvi avèk lalwa osi, jisteman ou menm ki genyen lalwa tou, ou ka sèvi avèk li, paske mwen sèvi avèk lalwa tou. Ou retire lalwa, ou kale l byen pwòp epi ou retire anndan epi ou blende l ansanm avèk jenjanm. M gen pou m fè l, m gen pou m fè l, guys. M gen pou m fè tretman sa epi w ap wè kòman sa ye, guys. Pa bliye abòne avèk chanèl nou an, like, kite yon kòmantè pou di nou kisa w panse e w ap fè nou di byen, e se konsa ou ka ede nou avanse. Ou menm ki te abòne avèk nou deja, ou kapab wè sa. So kòman nou vrèman, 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 vrèman ap panse pou cheve nou. So, ou menm ki deja abòne avèk mwen, se pa yon pwoblèm. E nou di w mèsi tou, e ou menm ki poko fè sa tou, nou konnen ou pral fè sa. Guys, se cheve mwen. Mwen abòne avèk chanèl mwen an. Se cheve mwen. Mes amours, pa bliye, toujou sonje abòne avèk mwen. Se konsa cheve mwen ye. Ok. Mwen pa mete pèmanant, mwen pa sèvi avèk lòt pwodui ke pwodui natirèl. Aprè sa, mwen krake cheve m avèk fè. So, mwen t ap fete yon nouvo prentan e dimanch ki pase a, se te fèt mwen. Mwen te chwazi krake cheve avèk mwen fè. Mwen te pase la nan. E depi dimanch nan tou, men kòman l rete, li toujou rete konsa. Ban m ba nou ti konsèy sa, mes amours. Gen moun, lè yo pase cheve yo avèk fè, yo di fè a pa ale avèk cheve yo, fè a kase cheve yo, bagay. So, mwen menm, mwen deja pa ka mete fo cheve, m deja pa ka mete pèmanan. E souvan, depi cheve mwen, mwen te penyen yon penyen, epi mwen vini delage li, cheve mwen toujou rèd. Sa vle di mwen pa ka foure peng ladan, men mwen toujou lave l epi mwen pase fè ladan, mes amours. So, kòman ou kapab itilize fè a? Gen moun ki pase cheve yo, defwa gen moun ki pase cheve a, cheve a gen kras, oubyen cheve a mouye. Non, ou pa ka fè l konsa. Si se konsa w ap fè l, w ap toujou soudi. Fè a kase cheve a, men non, se pa janm vre. Ou pa pase cheve w avèk kras. Tankou si cheve w sal, ou pa al pran fè mete ladan l. Sa l ap koupe cheve a. E si cheve an mouye tou, ou pa oblije mete fè ladan l. Si w gen chechwa, si w ap pran chechwa, w ap cheche cheve w. Sinon, si ou pa gen kouran pou fè sa, ou gen dwa fin lave cheve w epi ou kite l konsa. Dèske ou konnen ou pral pase l, ou kite l konsa, ou pa mete fil ladan l non plis, ou pa trese l, ou kite l konsa jis pou l chèch. Ou kite l konsa jis pou cheche, pou jis pou pa gen pwoblèm pou lè w ap pase cheve w. Mwen se konsa mwen itilize cheve m lè m ap pase l. Mwen fin lave l epi mwen menm kote mwen ye a, mwen souvan gen kouran epi mwen konekte chechwa mwen, mwen cheche cheve m, apre sa mwen pase l. Guys, pa bliye, kenbe sa. Pa pase cheve w avèk dlo. Pa pase cheve w avèk kras. Tankou si cheve w, ou te sèvi avè l, mete pomad, mete jèl, ou pa ka al mete fè ladan l. L ap kase l. Guys, mwen se konsa mwen sèvi avèk cheve m. Mwen te fin delage cheve m, mwen te fin lave l, epi mwen cheche l, apre sa mwen pase. Depi dimanch lan, depi samdi aprè midi mwen te pase cheve m. Samdi ki te 4 lan, e dimanch ki te 5 septanm lan, se te anivèsè mwen. Mwen te pase cheve m, e depi dimanch lan tou, li souvan konsa, li pa fè anyen. Se konsa cheve m tou rete konsa, li pa fè anyen, li toujou rete swa, li toujou rete. E mwen gen lwil pou li tou, mwen gen lwil pou m pase ladan ki se lwil kokoye. Se pa lwil kokoye mwen achte nan makèt, non. Lwil kokoye a, se mwen menm ki fè l. Sa mwen fin blende kokoye an, epi le plus souvent, kote m ye an, kokoye yo vrèman gra, epi grès kokoye an toujou rete nan blendè a, epi mwen retire l. Apre sa, mwen mete l nan yon veso, mwen mete l bouyi, li fin bouyi, apre sa, tout dlo yo ale, epi kras yo rete anba, epi lwil la rete anlè. Apre sa, mwen mete l nan yon souvètman, mwen koule l, epi mwen fè lwil kokoye a. Se avè l mwen mete nan tèt mwen, wè, li fè tèt mwen klere, epi lis fè a p ap sòti fasil. E mwen menm, m pa konn sa k fè sa, genlè se Bondye ki fè m gras la, paske Bondye wè mwen pèpè. Li fè m gras la, so. M te mèt lave cheve mwen a tout lis fè a, li pa prese sòti. Sa ou gen dwa wè bouda cheve a vin rèd. Ou gen dwa wè bouda a vin rèd, men pwent lan ap toujou rete konsa, li p ap rèd paske m pa konn sa k fè sa, si se Bondye ki fè m gras paske gen tan m pèpè. Cheve m pa janm rèd fasil, m te mèt lave. Se konsa cheve m ye, mes amours, pa bliye. Ou menm ki ta renmen wè kisa mwen fè pou cheve m, ou gon sèl bagay pou fè, abòne avèk chanèl la, w ap jwenn tout videyo nou lage. E toujou sonje peze klòch notifikasyon an, e peze tout, e tout videyo nou lage w ap jwenn. Mezanmi, tout, se konsa cheve m ye guys. Mes amours, pa bliye abòne, like, pataje e kite yon kòmantè. E ou menm ki ta bezwen konn plis enfo de resèt yo, kite kesyon nan kòmantè a epi w ap jwenn mwen, m ap reponn ou nan lòt videyo. Mes amours, ça va chauffer là, gars, hein? Ça va chauffer, ça va chauffer, ça va chauffer. Ça va chauffer, les gars. Pa bliye abòne, like, pataje, mes amours. Ça va chauffer, ça va chauffer, les gars. Pa bliye abòne, like, pataje, kite yon kòmantè pou di m kisa w panse. E ou menm ki ta bezwen konnen plis de resèt yo, kite repons yo nan kòmantè a e nou la pou nou reponn. Mezanmi, pa bliye abòne, like, pataje. Se konsa cheve mwen ye avèk resèt mwen yo epi mwen pase yo. Ou menm ki ta renmen sa, pa bliye nou sot di yo lè w ap pase cheve yo, ou pa pase cheve a avèk ka, si cheve an sal, ou pa pase l, e si cheve a mouye tou, ou pa pase l paske l ap koupe cheve a guys. Sèlman, ou gen pou mete sechwa ou, epi ou konekte l, epi ou seche cheve ou byen. Si ou pa gen yon kote ki gen kouran fasil, ou fin lave cheve ou, apre sa, ou kite cheve a konsa jis pou sèch. Apre sa, pou pase l, ou pa pase cheve ou avèk dlo, ou pa pase cheve ou lè cheve ou sal, mezanmi. Pa bliye, toujou sonje abòne avèk chanèl nou an e kite yon kòmantè pou nou. Ou menm ki ta renmen konnen plis de resèt yo, abòne. Like, kite kòmantè pa w la, epi nou la pou nou reponn ou nan yon lòt videyo. E se konsa w ap ede w avanse, e mwen menm m ap ede w avanse tou, m ap fè l pou ou tou. Pa bliye, ou te an di, gen yon mizik ki chante ki di, ede m priye, m ap ede w priye. So, pa bliye, abòne avèk mwen, e kite yon kòmantè. E ou menm ki ta bezwen konn plis de resèt mwen yo, kite kesyon an nan kòmantè a, epi w ap jwenn mwen k ap ba ou. M ap reponn ou nan yon lòt videyo pou m ba ou tout repons yo, mes amours. Pa bliye abòne, like, pataje, ou p ap regrèt. Mes amours, se konsa cheve m ye. Se avèk pwodui natirèl ke mwen sèvi, guys. Ou menm ki ta renmen pou cheve w menm jan avè m, w ap abòne, peze klòch notifikasyon an, epi peze tout, tout videyo m lage. Konsa, ou p ap rate okenn videyo e w ap toujou jwenn videyo disponib sou chanèl la. Abòne, like, pataje. Se Chanel Charles ki te avèk ou nan videyo sa. Mwen rete kwè si se maten ou gade videyo sa, mwen swete w pase yon trè bòn jounen, e si se aprèmidi, si se nan nwit osi, mwen swete w pase yon trè bòn sware, yon trè bòn jounen sou la pwodiksyon divine. Mes amours, pa bliye pataje, abòne, like, kite yon kòmantè. Ou menm ki ta bezwen poze m yon kesyon, kite kesyon an nan kòmantè, so m ap reponn ou pi devan. Abòne, like, pataje. Abòne avèk mwen, m ap abòne avèk ou tou. Alright, ciao.